Mezanmi, APP. Monchè, konpè. Gen bagay, wi, gen bagay. Konpè, Sarafina ou di? Sarafina. Sarafina. Sarafina ka fè yon bèl bèf wi konpè, m gon ti poud la, sa w panse si nou fout li yon kout poud? APP, a, ou lougawou tout bon menn, oh. Ah monchè konpè, konpè, m pa janm pa mache avèk ti poud mwen non konpè. Ah monchè menn, oh. Kon a mwen menm ki vin ak moun nan la menn, ou te vle m pran, oh. Yo pral di se, oh, mezanmi, tout moun wè m deplase a moun nan sot lakay m vin la menn, ou t ap di, oh. Konpè, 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 ann pa kite, ann pa kite kòlè, dakò? Just kòm ou dakò, pa gen pwoblèm konpè. Wè sa m di w la konpè, n ap pran yon lòt lè konpè. Konpè, m gen ti poud mwen sou mwen. Ah, ou genlè bon lougawou a tout bon men, oh. Konpè, ou kiyès m ye nan kanton an konpè? Ti bebe chak li nan mwen ki te manje li konpè. A gwo midi sa w bezwen manje mwen, mesye. Konpè, konpè, m pa prete anpil non, ou pa twò sispèk. Ebyen frè m, oke papa, oh. Ebyen! Sa, sa, m ale wi. Dakò. E pa gen pwoblèm non sa. Wi. Dakò. Mesye. Misye te bon lougawou tout bon nan. Mesye, m fèk deplase a yon moun menn misye di m pou l bay pou. Mesye, e sa fè menn zòn nan plen timoun k ap mouri. Plen timoun k ap mouri wi. Mesye oo. Sè Ram, ou konnen lè de granmoun nan yon zòn fò w toujou an kominikasyon avè l. Ou konnen vrè, vrè, vye konpè Ram wi. APP, ou pa konn misye? Non. Ou konnen ou fèk vin nan zòn nan. Ou pa konn misye. Ann al non, ann ale non. Talè, ban m fè ti kanpe la. Pou maten an m di Fadley ann al moutre m tè yo, pou Fadley kanpe l di m m p ap ka travay sou tè. Enben poukisa Fadley pran m menm? Hee! Fadley pran m pou kèk ti poupe a pil, m pa ka travay nan tè, sa vle di li menm ki ka travay pou l pran tout pou kò l. Fadley, tout lasent jounen, oh kòmè, ou konnen kanton an pa bon, ou konnen sesi, ou konnen sela, pou l ka bon sou mwen. Adje! Fadley. Antouka Fadley, jan w vle, m ap travay sou tè yo e w ap ban m tè yo. Kote l wè m dousman, l al panse e tout mwen menm sa. Antouka Fadley, m ap griyen m sou ou pou w ban m tout tè yo pou m travay sou yo. Ah! E pa tè yo l te bezwen? Wi, li di m pou m al moutre l tè yo ankò. Ok, pa gen pwoblèm. Antouka, l granmoun, mwen menm m granmoun tou. Kounya la, li fè wout granmoun li, li pran tè yo. Kounya m pral fè wout granmoun pa m. Bezwen tè, e pa m ba yo. Ba yo. Konnen, m pa pale, m ap fè aksyon pito. Oh. Ay pa ti pitit. Hey! Ti pitit! Malo. Ti pitit kòman w ye? Mwen byen wi, e ou? Ou anfòm? Ou si ke w anfòm? Wi. Pou jan m wè w ap vini anba tou frijèt frijèt sa la. M pa gen Wi, ann kite sa. Nan kay sa lòt bò w rete. Paske avan yè m ap pase, w a di se ou menm a menm ti rad sa. M wè dam nan ap wonfle. Se ou menm? Mwen menm wi. Mezanmi, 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 kè m fè m mal wi. Tèlman doum gaz yo m tande yo mezanmi. Men pitit kiyès ou ye menm? Pitit ti Palèt. Pitit ti Palèt, ti Palèt, ti Palèt. Ah wi, m konn tande yon non konsa, ti Palèt. Wi, m konn tande non sa. Ti Palèt. E kiyès ki manman w? Cheri. Sisi. Cheri. Ah bon, kounya menm ap rele w menm reponn ou pa ka reponn chouchou. M pa reponn nan. Mezanmi, oh, fò ti apiye w la pou m pale avè w. Sa gon, Poukisa tout zizi sa yo? Ou pa t konn se konsa m te ye, cheri. Bon, ok. Sa vle di paske ou gen pitit ki princess la, ou menm ou se yon rèn? Wi bebe, si m pa t rèn ou t ap renmen m? M se yon rèn ou se yon wa. Men l ap chame m. Kòman m ap chame w la? Bon, kwè m renmen w deja, pale. Ok, m konnen w renmen m. Ok, pandan w di ou konnen ou renmen m lan, m konnen w renmen m. Se sa w di. Ou pa konnen m renmen w? Chouchou, gon bagay. Konbyen ane maryaj nou gen la pale? Oh, mon amour. Kounya pou ap di m sa? Chouchou, gon bagay pou n pale. Yvette. Yvette, Yvette. Li mouri. Ah, manman w mouri? Mhm. Oh. E moun sa ki t ap bat ou a, sa l ye pou ou? Bèlmè m. Bèlmè, bèlmè. A papa m li ye. Men, ti palèt sa pa konnen si l ap bat ou konsa? Ti palèt la pa stab nan kay la? Non. Nan jaden l toujou travay. Mezanmi, pwoblèm wi, pwoblèm wi. Depi kilè w vin la tou ou menm nan kanton an? Sa yon bon ti tan wi. Paske m pa konn wè jan de timoun sa yo nan zòn nan mezanmi, mezanmi, gade, gade, gade. Epi depi ti rat sa tou, se avè l li t ap wonfle w la. Konbyen l fè sou ou kounya a? Bon se sèl li m genyen. Oh! Tout jounen yon bagay pou n pale mezanmi ah mwen chak jou yon bagay. Kòman bon bon se madanm mwen ye. Konnen sa cheri men m ti jan ah pale non. Èske w konnen pitit fi m nan? Sa l gen ankò? Li di w yon bagay? Pitit fi m nan 9. Enben m wi 9 la ki pwoblèm ki gen ankò? Li di w nou p ap byen viv avè l? Se pa sa cheri. Enben, kisa ankò? Kòman sa? Li di m, wè m mande l, li di m tout bagay oke. Enben, pitit fi m wi 9 ye cheri. Ou konnen m pa t ka pa pale a pitit fi m. Bon se dizon di wi m pa ka di w ba 9 kouche nan plas ou a wi, tèlman m renmen 9. Kòman pou. Non pou m pwouve w ki kòman m renmen 9. Bon wè 9 fè manje dèfwa la, m pa menm vle. Se li menm. Defwa l di, oh manmi, ban m al dèbwa, m pa menm vle, paske pou moun deyò pa di m ap maltrete l. Non, 9 se yon bon timoun vre, mwen m renmen l anpil. Mezanmi, mezanmi, premye fwa wi, timoun nan tankou yon sentaniz wi. Mezanmi woo. Ou di m se pitit ti palèt ou ye? Wi, enben m fè twòp tan la, m p ap ka rete non. Si m fè plis tan la, li ka ban m plis baton. Mezanmi, mezanmi. Men, gilè madanm sa mechan tou wi. Kòman, sa vle di ou pa ka rete anpil deyò? Waa! Enben, kòm ou di m se la ou rete, e n a pale ankò, tande. Enben oke. Enben oke, pran swen kò w wi. Mèsi. Mezanmi wo. Mezanmi, mezanmi. Woy. On ti ka ti dam nan ap vin la mezanmi. Li prèske pou tonbe sou fas wi. Ou pou wè l pa bay manje. Manje ou pa bay. Jan m wè la. Mezanmi, ti pa, e ti pa, ti pale. Kòman ti pale la? Ti pale, ti vèt manman l mouri. Antouka, fò m kwaze a ti palèt sa wi. Wi, pou m di l konsa. Timoun nan pa alèz kote l ye a. Fò m jwenn a ti palèt sa wi. M renmen l. Ou renmen l? Oh! Mezanmi. Non, li pale m, li di m sa. Mezanmi, bon si l di w sa. Ok, ann koute, ann kite kòt sik nou pran pawòl la, gason m. Oh Bondye, nèg sa wè, wè lè w wè. Se m ap pale a madanm mwen. Ou konnen lè nou nan baz la, cheri, nèg yo. Gason, m kwè nan masisi la tou. Non, ou konnen granmoun kòm mwen se fin pran mwen. Pandan lè n ap pale nan baz la. Ou granmoun deyò, men lè w sou kabann ou vye moun. Sa wè, cheri. Wouyy! Alo bebe mesye. Ann kite sa, ou konnen e gen yo. M gen jaden bannann nan anba. Li, bannann nan gentan bon cheri. Gonbo a. Ey! APP! Fatli! Monchè, ou wè avan yè menn lè nou te kwaze a menn m pa t gentan pale avè w menn. Monchè konpè! Avan yè lè nou kwaze nan jaden an vre, m wè Sarafina m sezi. Yo, men ou anraje tou wi papa. Ey, ou wè m a tifi a menn ou di konsa pou m al bay poud menn. Fadley, ou konnen mwen menm, m toujou gen ti poud mwen, m toujou gen ti materyèl mwen sou mwen. Monchè, APP, ou ka lougawou men, e pa nan gwo midi sa menn. Oh! Mwen menm ki soti avèk yon moun menn ou ale pou, oh! Pou ba l poud, man. Pandan se mwen ki soti avè l la, man. Ou pa konn kiyès m ye nan kanton an? Wi, m pral keyi gonbo a, wi. Pwawo a. Oh, ou gentan gen machann sou yo? Piman. Oh, sa chege la. Ou gen, w ap vann yo? W ap pati? Chouchou. Jaden an anpil wi, sa w di. Oh, enben, oh, mezanmi. Se la m te bezwen rive a, gason m. N ap travay. Madanm, chak pou m pale, m di gason m, men sa k fè m poko ka rive o pwofon. Tande, sa k fè m pa ka rive o pwofon, cheri, se m bezwen fè yon woulman. Ou konn ki woulman? W ap antre nan sòl, cheri. Enben, l t ap bon, wi, paske mwen, m gon bagay m panse la, si nou te fè l, li t ap bon. Si w ap antre nan sòl, m pa gen pwoblèm, non. M pa gen pwoblèm sa. Cheri, se pa sòl. M santi pawòl la lou palèt. Ou gon pi gwo bagay w ap di m, enben pale. Oh! Ou konnen m. Tè yo, m pral kay yon lapanntè pou m ba Nef tè nan gonbo a. Ou pa konnen se mwen menm ki malfektè zòn nan? Ou malfektè, malfektè. Gon jan pou fè malfektè la, menn. Tou kri konsa, menn. Konpè, konpè, wè pa wè, fòk nou pran Sarafina. Antouka, menn, ou konnen, menn, m te. Paske Sarafina soti pou l bay pwoblèm nan kanton an. Ou konnen, menn, m te devan l, menn, m pa t ka pale bagay la, ou te vin twò brèf tou, menn. Ok, m konprann. Ou te vin twò brèf tou. Antouka, menn, reflechi m ap reflechi, menn. Ou ka konstate, menn, tè ou te mennen, m te mennen l al wè, menn. Wè, Meni, depi w tande nan Meni al wè tè, ou sanse pèdi tè yo! Ou sanse pèdi tè yo, konpè! Ou pa bezwen enkyete w, menn. Pa gen bagay konsa, monchè. O, nèg m nan, nan zòn nan m leve. La Sarafina sot la, lavil, li vin nan deyò, di li pral vin travay tè. On seri de tè tou pa gen dlo pou. Konpè, sèl sa m ap di w, konpè, di m sa w ap fè, mwen menm m konn sa pou m fè, konpè. Omwen, ou konprann cheri. Paske se tifi l ye, li bezwen kilòt. Palèt, m di w bouke bwè palèt. Li bezwen. Wè palèt, m poko janm wè w bwè nan eta sa. Premye fwa w fè m yon tenten konsa. Kiyès ki chita bwè avè w nan eta sa? Ki moun? Men palèt sou jis l ap pale nan dòmi. Oh! Se sa k fè tenten. Ok, m konn zanmi w lan. M ap jwenn avè l. Li k fè w bwè konsa? Sisi, depi kilè? Non, m oblije pale avè w pou kanpe pale poze w pou di m konsa w ap rele yon apantè. Vin fè kisa? Men se pitit fi m li ye! Pitit fi nou, èske l pa manje anndan? Li pa benyen, li pa met rad, li pa met kilòt, nou pa achte sandal ba li? Gade yon zen, palèt marye m marye avè w tande. Marye m, e pa anyen non m te twò mou avè w. M frape pye m atè sèt fwa si tande. E vre, ou t ap griyen w sou mwen. Ou pral fè kisa? Sisi! Sisi wi m rele, m pa rele lòt non ankò non. Monchè. Paske nou pa ka dòmi sou dosye a. Nou sipoze travay pou pli vit ke posib, konpè. Frè m, ou konn sa m ap di w? Ann pran ti pas, n ap fè yon ti reflechi toujou. Konpè, m dakò avè w. M pa gen pwoblèm reflechi a, konpè. Men, nou pa sipoze kite semèn nan pase, konpè, pou nou pa fè sa n ap fè a, konpè. APP, tan, men fò w tande tou, menn. Si se pou tande, konpè, m tande. Konpè, se paske m renmen w. E paske m pa vle lage w nan dlo, wi, konpè, ki fè m chwazi vini, m ap fouye tèt mwen nan bagay sa yo, konpè. Ey, APP, poko kite san lougawou a mennen w ale pou fè moun mal nenpòt kijan, non. Konpè, m p ap kite san lougawou a mennen m ale. Fò w reflechi, baz. M p ap kite san malfektè a mennen m ale. Men, konpè, depi moun nan vini pou fè m mal, w ap jwenn mwen. Antouka, APP. Pa gen moun ki lougawou non. Pa gen moun ki malfektè non, konpè. Sèlman depi w vini w atake l, ou pa ka jwenn li, y ap di w malfektè. E vre? E vre? 9 m di w wi. Li mèt te 10, li mèt te 20, li mèt te 1000. Nef ap grandi la. Nef ap marye gen nèg anndan kay li. M ap achte bagay ba Nef, m ap marye Nef. Men afè de di separe tè, ou te gen tè ansanm avèk manman Nef, w ap ba li l. Men sa a, non. Depi w te gentan vire papye yo sou non m, sou non pitit fi m nan, e palèt pa fout fè m bagay konsa ankò. Oh, pa fè m bagay konsa ankò. Sisi! E vre? Depi kilè? Gen egare ankò. Gen egare. E sa k fè w te al pran bagay ou a ou te vin mete l anndan an? Kiyès ki bagay la, Sisi? Se pou te ka rive la. Se pou te ka rive la. Sisi, kiyès ki bagay la? Wè, palèt pa, Nèf mwen an, wi. Palèt pa fè tansyon moute m, oke? Pa fè tansyon moute m. Aprè de di pa fè m tenten sa ankò. Pran fanm a pitit. Pa fè m tenten, sa k genyen? Antouka, Pepe, m panse ke nan jou yo la, n ap jere sa, ou konnen, men. Antouka, konpè, m ap tann ou. Nou pa ka fèmen je nou sou dosye a konsa, men. M ap tann ou, konpè. Yon fason pou nou wè kisa n ka fè avèk makomè. Ay, makomè, a mezanmi, men. Non, si pran tè yo la. M ap tann. De bra balanse. Konpè, konpè, se sa m ap di w la. Antouka. Ou tande sa w di? Si ke li pran tè yo, ou lage de men bra balanse. Ebyen, se menm jan an tou, si ke nou pa fè sa pou nou fè a pou pli vit ke posib, ou nan dlo. Cha Pepe. Ebyen, konpè, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, frè m. M swete ke ou panse sou sa. M p ap pran tan non, men pou n planifye sa n ap fè, men. Ebyen, oke, konpè, pa gen pwoblèm. Men, te kontan wè w, frè. Pa gen pwoblèm, konpè. Kounye a la, pou konpè m vini, olye ke li fè bagay la pou pli vit ke posib, li chwazi l vini, se tan l ap pran sou bagay sa. Mwen menm, si se mwen menm ki se frè Sarafina, m manje l. Wi, m t ap manje l deja. Tonnè kraze m, m t ap manje l. Jodi a fanm a pitit la pa bon pou ou engra. E pou mèt ale papye tè yo nan men m. Ou prale ak de pòch mouda w palèt. Prale ak de pòch mouda w. Manman m te pale m. Manman w te pale w kisa? Kounye a w wè manman w te pale w. Si mwen antanke granmoun ke je suis. Ke je suis. Se ti palèt pou se konsa w ap pale avè m. M pa pale avè w konsa. Mwen menm wi Sisi. Ou pran m pou enbesil, w ap kale bannann met nan bouch mwen. Ou pran m pou makak. Pa fè m tenten konsa ankò. Sisi mwen ti palèt wi. Mwen menm ou konn ap di ti pa wi. Ti palèt wi sa k genyen. De bèl kou ou te konn ap di manmi tou. Ou bliye lè w te konn ap di m menm si w mouri tout tè yo ap rete nan men m nan. Kounye a kisa k fè w la? Èske nou mal viv avèk Nèf? Nèf ap gobe nan manje yo. L ap tifle nan manje yo. M abiye Nèf. Menm gen pwojè pou m al mete l lekòl. Kounye a w ap pale, w ap radote. Pa fè m bagay konsa ankò palèt. Pa fè m sa. Pa fè m ram bay tè, bay tè. Pa fè m tenten sa ankò. Tout bouki yo fin fini lekòl yo. Epi apre de jodi, pa pale m de bagay sa ankò tande. Pa fout fè m bagay konsa ankò. Merd. Ah! Sisi mèd ladann. Lòt nivo, bagay yo vin wo nan men w. Ou wè moun k ap marye avè moun ki gen pitit. Kou a di. Barik mayi a ret la Sisi. Pa gen pwoblèm. M mache pou pi douvan. E ti bagay m pale w. Oh, e pa li m rele a? E ki yo pati mwen la? Se mwen wi. Oh, e a menm pale ou pa ka pale menm mwen. Ale la. Ou konn sa k pase? Pran yon bokit al pran ti dlo pou mwen tanpri. Wi men pa gen pwoblèm non. Oh, kòman pou te gen pwoblèm nan? Adje! Pou Palèt kanpe, pou Palèt di m l ap separe byen yo ak kiyès a Nef. Hum! Palèt avè m lontan men l pa konn kiyès ki Sisi a. Sa m ta fè la? Ok. M ap pete fyèl Nef.